yo deja. Yo poko o gran jou. Peyi a poko konnen yo. Men, vin ba yon nouvèl. An lye e plas de sa, paske le ka de Ariel Henry se yon ka ki kuit deja. Mentnan, m ta anvi mande lapolis la, èske prezidan te rele w? Ou sonje depi kilè m ap poze kesyon sa? E Valestin, gon efò nou fè isi a, kontrèman avèk yon bann lòt medya ki gen de emisyon ki osi prize ke Boukante Lapawòl, nou di nou menm nou pa ap antre anndan ankèt. Nou p ap antre nan ankèt lanmò Jovenel Moïse, se pa responsabilite nou sa pou ke nou mennen ankèt. Men w konn sa n di tèt nou? Jovenel Moïse pale. An Ayiti, toujou gen yon bann moun k ap pran pòz ke yo pa konn sa k Ayiti a. Jovenel Moïse pale a de moun. Li kominike a de moun. Ou gen dwa w, gen fwa w. Ou gen dwa di tèt ou menm, je suis un chrétien, je suis un enfant de Dieu, et cetera. Men, nou menm nan anndan peyi a, nou konn reyalite n. Sa pa yon nouvèl pou mwen, le cas de Ariel Henry, puisque d'ailleurs, il n'était pas seul à Montana. Fò l di a kiyès li te ye Montana tou. Men m ap mande direktè jeneral lapolis la, konbyen fwa Jovenel Moïse rele w, kisa l te di w e ki repons ou te ba li? Èske l te rele w? Wi l te rele w. Se repons ou sa, DG. Poukisa ou pa t deside al sove Jovenel Moïse? Ou wè le cas de Ariel li kuit deja. Jodi a m ap tann de moun ki prale petèt defann Ariel a yon nivo. Bon, Ariel pa premye minis ankò. Se pwoblèm sa rezoud. Nou p ap bay tèt nou manti. Ok? Nou p ap bay tèt nou manti paske gon prensip nan sa. E m ap tann Joseph Lambert ki se prezidan ti rès Sena a, kòm se li menm ki gen manda avèk yon rès 9 senatè ki rete la. M pral gade atitid li e konpòteman l. Men le cas de Ariel li fini. Y a plus, pa gen chèf de gouvèneman ankò, sa vle di gouvènman sa a, li tonbe pou mwen. Pa gen chèf, Ariel pa egziste, gouvènman sa a tonbe. Kounye a, e pou konn sa k fè mal Valestin, e se sa ki ka fè mal anpil lòt moun, kouman w konprann ke bagay la tèlman kuit, men on le dit de très souvent, le méchant fait toujours une œuvre qui le trompe. Mechan ap toujou fè yon bagay, yon dènye detay l ap bliye. Kòmsi mesye, pou n chita n fin planifye lanmò Jovenel Moïse, epi n al antann nou ankò otou d'un accord, d'un accord Montana, pou ke nou pran pouvwa, rès pouvwa nèg la. Mesye, l twò, li ta, non monchè, men syèl la vid. Sonje m di n sa, syèl la pa vid. Anlè a pa vid. Genyen kanmenm yon lejislatè anlè a, se li menm ki fè lwa, ki fè prensip. Radio Mega. M ap reprann, Badio te ka rele plizyè moun, men Badio rele egzakteman moun li te genyen afè avèk li. M ap reprann, premye jiyè avèk Ariel Henry pale plizyè fwa, 4 jiyè yo pale. 7 jiyè, Badio rele e Ariel Henry a 4 è 3 minit, yo fè 3 minit ap pale, 17 minit aprè, swa 4 è 20, yo repale ankò, yo fè 4 minit. Jewolokalizasyon an, sa vle di GPS lan, li di klèman, lè mesye yo t ap pale a, Ariel Henry te nan otèl Montana, Badio li menm te Pèleren. E nèg yo t ap kominike, yo t ap pale, yo t ap di tout sa yo gen pou di. Jodi an se plis ke klè. Lanmò Jovenel Moïse se pa yon ti lanmò ki piti. Mwen vin konprann poukisa anpil fwa de sitwayen ap poze kesyon, yo pa ka konprann kijan Jovenel Moïse fè mouri nan kondisyon sa. Ariel Henry ka toujou eksplike nou nan ki kondisyon Jovenel Moïse mouri. Se yon batay k ap long, li p ap kout. Onètman, ou pa menm kapab fè yon previzyon de sa k pral pase nan de twa jou k ap vin la yo. Mais le constat est clair, c'est que posibilite pou n soti nan sa n ye la pa piti. Fò n goumen anpil, anpil, anpil. Men demen maten, m ta swete ke si n se moun vre, si n se yon pèp ki respekte tèt nou, fò peyi a gen yon lòt koulè demen. Fò n wè bagay la yon lòt jan. Fò gen de moun nèf jodi a ki pran de responsabilite. Jodi a fò gen de moun à partir de ce soir ki kanpe, ki di fòk sa kanpe, fòk sa sispann. Se kòmsi Palestin w ap viv nan yon peyi, w al lekòl, ou fòme, ou fè etid, ou pa menm kapab omwen di men kontribisyon m pote. Twòp moun konnen anndan peyi sa a. Peyi a gen twòp moun, twòp sèvo ladann pou se nan eta sa nou ye. Kote moun yo? Kote nou? Se vre ke moun ap plenyen Guerrier Henry, fò vin fè emisyon. Men, se vre, Valestin fè de sakrifis pou l vin la chak swa. Fè l tou. Men, finalite a se kisa? Poukisa tout efò sa yo? Piske ou pa ka jwenn okenn lòt moun ki konjige ansanm avèk ou ki di, mesye, ann fè peyi. Jodi a, m pa konn si se an konsèy dè minis yo pral pran desizyon pou yo met Ariel sou kote, oubyen si tout gouvènè depi Ariel tonbe kòm chèf gouvèneman tonbe, men fòk genyen de desizyon ki pran rapidman. Ou pa ka genyen nan tèt yon peyi, yon sèl branch ki genyen nan pouvwa egzekitif lan, yon nèg ki gen kokennchenn sispisyon sa sou li, kòm nèg ki ta patisipe nan asasina yon prezidan. Epi gon minimòm. Gon ti minimòm. Jovenel Moïse. Se li menm ki mete Ariel. M sonje lè Jovenel Moïse, m ap sonje dat sa pandan m ap pale avè n la. E m pa konn ki dat samdi te ye, Valestin. Si mèkredi te 7, w ap dakò avè m ke samdi te 4. Samdi te 2 oubyen 3? Samdi te 2. Samdi te 4, dimanch 5, lendi 6, alò, samdi te 5. Samdi te 3. Samdi te 3. Samdi te 3. Dimanch 4, lendi 5, madi 6, mèkredi 7. Vwala. Men n kontwole l deja. E pa nan septanm y ap pale, 2 oktòb y ap pale w, chèf la. 2 jiyè, 2 jiyè m ap pale, 2 jiyè. Wi, 2 jiyè, 2 jiyè y ap pale w. E pa septanm y ap pale w. Vandredi, vandredi 2 jiyè. Li te 5 è 30. Jovenel Moïse rele. Boukante lapawòl. Plizyè moun. Ladan yo mwen menm. Pou l di ke li gen 3 moun kòm premye minis. Johanna Guy, Ariel Henry. Dieuseul Simon Dera. Avèk Dieuseul Simon Dera. E dayè, Jovenel rele plizyè moun pou l di yo sa. M pa konn Ariel Henry. Mwen konn tande pale de Dera, m tande pale de Johanna Guy, je ne les connais pas. Men, nan ti konvèsasyon ki te genyen yo, pa t gen moun ki te wè Ariel Henry ladan l. E finalman, li chwazi Ariel Henry. Ariel Henry te konnen Jovenel Moïse ta pral mouri. Li te konnen ke yo ta pral asasinen Jovenel Moïse. Sa w di la Guerrier Henry? Boukante lapawòl. Chalmas. Ariel Henry te konnen yo pral asasinen Jovenel Moïse. Radio Mega. Chalmas. Boukante lapawòl. Men anpil lòt moun te konnen ke misye pral mouri. Men, si nèg a chwazi w kòm premye minis, pa konnen, ne serait-ce que imen, kote imen, kòmsi moun, ou te ka kanmenm di l, monchè, si w ka sove, sove. Nan ti konvèsasyon k te genyen yo, ou te ka fè sa. Ou te ka fè sa. Ou wè, m ap pale la, se vrèman lòm. On le dit de très souvent à cette émission. La mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. Boukante lapawòl. Menm ènmi m nan Valestin, si m gen posiblite pou m di l, monchè degaje w, sove po w paske y ap vin asasinen w, m ap fè l. San w pa bezwen bay lè detay. Men pa yon nèg ki chwazi w kòm premye minis. Paske moi je suis métaphysicien, m kwè nan lespri, m kwè quelque part il y a un être suprême. Gon lejislatè, se li menm ki fè lwa, et il y a le karma. Ou te ka fè sa, Ria. Dieu merci, j'ai cette capacité pour me déterminer le bien et le mal. E pa de moun k ap rele m pou di m ke monchè,